Ben, m fè vokal sa jisteman pou mwen rekrite de priyè, ok, paske jedi ki se 17 avril 2022, etan mwen t ap louwe, epi soudènman, mwen gade mwen wè yon estati. Men m di, men sa, se yon prezidan li ye. Yon ansyen prezidan. Men m pase sou la, kounye a m di, men kèl rapò, m ap priye, epi se sa m wè. Epi m pase sou sa. Epi m fokis mwen sou pasaj lan, m ap tande an sou prèch, m ap tande an, an menm tan tou, m ap louwe, you know, enteryèman. Epi apre kèlke minit pli ta, kapab gen yon 20 minit yo, 30 minit, à la rigueur, 1 heure de temps. Epi, Lespri de Dye pwojte menm imaj la. Kounye a la, m di, oh Bondye, m di Jezi, si se yon bagay w ap fè m konnen, fè m konnen. Paske sa se yon ansyen prezidan li ye. Epi m di, kèt, mwen bliye prezidan sa, m bliye non an. Epi menm moman an, m tande chuchotman Sentespri ki di m sa se Abraham Lincoln. Kounye a m di, men, Abraham Lincoln sa se yonn nan prezidan ki te mouri yo. Nan kat prezidan, paske te gen kat prezidan an fonksyon ki te mouri, li se yonn ladan yo. Epi m di, men, kisa sa vle di? Otomatikman, mwen vin gon konpreyansyon de vizyon mwen an. Donk, m ap mande nou pou nou priye pou prezidan Joe Biden. Priye pou lavi l. E m ap mande nou tou pou nou priye pou prezidan an Ewòp e prezidan nan chak peyi. Paske pa two lontan, mwen te nan yon revelasyon kote ke mwen te wè te gen yon chan de batay, ok? Yon chan de batay kote m te wè prezidan, m te wè Volodymyr Zelensky, ok? Prezidan Volodymyr Zelensky avèk prezidan Poutine, Vladimir Poutine, ki t ap, yo te nan yon chan de batay, ok? Men m te wè Vladimir Poutine, li tonbe, men se sou lanmè a m wè, epi m te wè gwo batiman, m te wè yon pakèt lòt bagay, men m pa two raple m, men tout sa ke m te fokis lan, se te sa yo t ap fè a, kòmsi yo te nan, you know, yo te nan, yo t ap chamay, e anpil bagay ki t ap fèt sou lanmè a. Epi, men sa Sentespri te pwojte ban mwen an, se ke mwen te wè prezidan Poutine tonbe, li ekoule, li koule nan dlo an, men se sèlman tèt li ki te parèt. Donk, m pa konnen, men m mande nou pou nou priye pou yo, priye pou prezidan ki Pòtigal lan tou. Paske m te wè gon tèt, yon prezidan ki pale pòtigè ki gen pou mouri tou. Donk, priye pou moun sa yo, priye pou lavi yo, paske lè yon prezidan mouri nan yon peyi, se peyi a ki nan pwoblèm, se peyi an ki chavire. Donk, lè yon peyi chavire, kiyès ki peye konsekans lan? Se moun, se pèp la, se patriyòt yo, wè sa m di w la, se konsitwayen yo, se sitwayen yo ki nan pwoblèm. Epi, lè yon prezidan mouri tou, tout sa ki, se yon pwoblèm total. Menm pou reponn a de bezwen, se yon pwoblèm. Donk, an nou priye pou prezidan sa yo, paske m pa janm wè, Lespri Bondye pa janm montre m anyen ki pou anyen. Tout sa l montre m toujou trè sinyifikatif, menm si nou pa wè l nan jodi e n ap wè l kanmenm nan demen. Donk, an nou priye, an nou leve vwa nou, paske lè de ou twa vwa leve, lè vwa nou fè yon fizyon, donk, li monte pi rapid vè le syèl, nan devan twòn Papa, e repons lan, repons lan rive jwenn nou. Donk, an nou priye pou yo. Shalom. Shalom.